Santi ke w te zanmi. Epi jodi a mwen kon jounal ladan w ap elabore sa w ap atann de mwen. Bonjou, bon aprèmidi, bonswa. Se toujou menm mwen menm nan, Asnick Belizaire nan Baznik Show ki rantre lakay ou avèk yon lòt gwo show. Jodi a nou gen yon gwo pdg oubyen CEO, nenpòt jan w vle m di l la, avè nou. Nou pral antre danble nan videyo sa, nan ti show sa, paske nou pap vle rete twò long avèk pdg a, Mesye Clofène. M ap kite l reprezante tèt li. Fresh, sa k ap fèt? Kòman w ye la papa? Nèg la, bon bagay yo ye baz pa m. Ah, nou la n ap gade. Monchè, gen anpil moun, mwen menm mwen dwèt m ka konnen w, men odyans lan pa konnen w. M ap mande w pou w ta kapab entwodui tèt ou, on ti kal, avan ke nou menm antre danble nan show a, e tou pou tout moun yo ka konnen kote n kanpe. Ebyen, pa gen pwoblèm non. N ap di sali a tout moun k ap gade nou, k ap koute nou. Non pa mwen se Clofène Belizaire. Ou ka wè mwen ansanm avè Asnick, nou gen menm sinyati, se gran frè mwen. Ok. Kisa mwen ye? Mwen se yon businessman. Bon, sa vle di mwen travay pou tèt mwen. E konsa tou m travay avèk blan. Se tout sa, mwen se yon father de youn, mwen yon pitit gason, non li se Alex Belizaire. Si l ap tande mwen la, Alex, daddy love you. Nice. M renmen sa. M renmen sa. Ou bon ti gason. Ou marye? Pas ankò, poko, poko, poko. Poko. Ok. E si ta gen yon jèn ti gengenn k ap gade videyo sa, èske li ka kontakte w oubyen li ka, ou nan makèt la oubyen pale avè nou? Ah, Asnick, ou pa t ban m gade kesyon sa yo anvan w poze m yo non papa. Ou pa mete m nan cho la non. M pa mete w nan cho, sa se règ jwèt la. Ou pa mete m nan cho la menm papa. E jan m t ap di w la. M p ap reponn. Ou p ap reponn. Antouka, e nou wè jan l ye a, tout sa nan cho a, mwen pa ka kraze tèt nèg la pou m fè l reponn, men li gen 3 opsyon nan lè m poze yon kesyon, se swa l reponn, manti a nou pa ladan l, oubyen l pa reponn, oubyen l rete net. Se 3 opsyon sa yo, tanke pou moun al bay manti. Antouka, n ap avanse. Dezyèm, yon lòt kesyon m gen pou ou. Kisa w pote pou moun yo la a? M ta renmen w pale de sa w fè oubyen ki tip de moun ou ye, pa egzanp, kisa w ta renmen ofri moun yo. Paske mwen m gen anpil bèl manje la. O! M pa t di nou sa deja? Se nan Alabon restoran nou ye la wi. Sa se CEO Alabon wi n ap gade la. Pale de yo non, pale pale de Alabon non baz. Bon, pou m byen di w, tankou mwen menm se yon jèn gason ki nan kominote ayisyèn nan, ki ap viv an Florid. Kote ke nou chache pou nou kenbe kilti lakay nou, nou pa jete kilti a, paske mwen isi depi avè de 16 an, nou toujou kapab wè m pale kreyòl pase anglè a, konn sa m vle di w. So sa vle di ke m kenbe tout sa ki Ayiti, mwen kenbe li, konn sa m vle di w. Tankou jodi a, jodi a se nan Alabon Haitian Restaurant nou ye. Kote ke Alabon se yon restoran ke mwen menm m arive kreye, kote ke nou bay kilti, nou kenbe kwizin ayisyèn nan. Si yon moun ap gade nou la, si w ta bezwen manje yon bon griyo, yon bon pwason, diri, tout manje ayisyen ou konnen ke ou bezwen, ou pa gentan chans lan oubyen lè w lakay ou, ou pa bezwen, kòm yo di gason ayisyen pa renmen madanm, mennen madanm yo sòti, se pa vre. Vini nan Alabon Restaurant, kote ke nou prepare pou ou, senpleman di nou sa w bezwen epi n ap fè l pou ou e n ap fè kè w kontan. Mwen dakò. E jan w ap gade la, e pandansetan n ap byen pase nan show sa, se avèk Alabon e manje nou pral pase la. Jan w ap gade nou gen yon bèl plat griyo, nou gen yon bèl plat diri ak pwa avèk bon legim, nou pral byen pase. Pa kache di w, si w poko frekante restoran sa, m ta sijere w frekante l paske ou wè restoran sa se youn nan restoran ki nan Port Saint Lucie a, ki nan zòn nan la, nan Fort Pierce la, menm tout lòt nasyon frekante l. Tout lòt nasyon frekante l. E depi w vini, sa k rele bon sèvis la, m panse ke se youn nan bagay ke Clofène li menm li baze restoran l lan, customer service li ta sipoze nimewo 1. Sa vle di li care de customer l, li care de guest k ap antre anndan an, k ap vini nan restoran an. E si w poko pase, ba l, vin pase, vin ba l yon ti vizit pou w kapab wè kòman bagay yo ye. Antouka, n ap avanse. Fresh, ou te gen yon ti non yo te rele w Fresh lè nou te nan lekòl. Èske w toujou fresh menn? Ah, bon. Pou m di w, bon bagay ou genyen, ou pa, e pa achte w t achte l, Bondye ba ou l, ou toujou genyen l, menm si ke w arive, w ap grandi, men y ap toujou la. Pou m byen di w, jodi a, m pa an teni fresh mwen, ou konn sa m vle di w. Se la, anpil moun pa konn kote non an sòti, Fresh se yon matmwazèl mwen te gen ansanm avè li ki te ban m non an, ou konn sa m vle di w. Se jan mwen, wi, jan m abiye, lè m pral lekòl mwen toujou fre, epi non Fresh la toujou tou rete. Mwen dakò. Antouka, kisa w ta renmen akonpli avan ke ou mouri? Ki pi gwo rèv ou? Mèt la, Bon, gen kèk bagay ou pa ka anonse yo kounye la. Ou pa ka anonse yo, paske ou pa vle moun yo vòlè yo. Men pou m byen di w mèt la, mwen pi gwo rèv mwen, se pa yon rèv, pi gwo rèv mwen ta renmen wè anvan mwen ta mouri, mwen ta vle wè Ayiti chanje. Ok. Ou konprann sa m vle di w? Se pi gwo bagay mwen ta renmen wè devan zye mwen anvan mwen mouri. Anvan Bondye ta rele mwen. Ok, m dakò. Kibò ou wè tèt ou nan 5 an ankò? Bon, pou m te di w nan 5 an ankò, m pa wè tèt mwen pou m travay ankò. Ou konprann sa m vle di w? Mwen kapab, Non, pou travay avèk moun. Pou m travay avèk moun oubyen pou 100 pou 100 bòs pa w, paske ou deja bòs tèt ou. 100 pou 100, tankou m byen di w, 100 pou 100 pou m gen yon antrepriz k ap travay atravè lemond, ki pa senpleman baze Ozetazini, men Ayiti, Sendomeng, Gwadloup, tout lòt peyi yo. Pou m ta gen antrepriz sa ap travay, bon, sa se rèv mwen. Nan 5 an ankò, m ap travay pou mwen kapab wè kòman sa ap reyalize. M pa kache di w, se yon gwo rèv. Kounye a la nou pral antre nan, paske se ti jwèt nou t ap fè la. Ki tip de fi w renmen? M gen 3 kalite la. Mwen gen gwo, piti oubyen byen kanpe. Pou m byen di w, Asni, mwen pa nan tip. Ou pa nan tip? Non, m pa nan tip, mwen plis ale nan kè oubyen nan konpòtman. Konn sa m vle di w, ansanm avèk kisa moun nan ap pote sou tab la. Konn sa m vle di w, sa vle di ke se lè w jèn gason, lè w timoun, w ap chache fanm pou bèl fanm oubyen pou gwosè oubyen bagay. Bon, m plis ale nan matirite ansanm avèk sa moun nan pote. Paske m se yon nèg pou m byen di w, m gen anpil defo, paske pa nenpòt fi ki ka ansanm avè mwen. Ou gen anpil defo? M gen anpil defo, mèt la. M gen anpil defo. Paske si moun nan pa gen matirite pou l ansanm avè m, li p ap kenbe mwen. M dakò. Ou konprann? Kòm ou di pa gen manti, m sipoze ba li jan l ye a. Wi, m dakò. E manti pa ladann. E m ta pral poze w kesyon sa a. M ap gade yon nèg ki fè pou tout siksè w fè jiska mentnan, jiska mentnan, m wè yo poko kenbe w, ou poko marye. Genlè ou malen oubyen defo? M pa konnen, pale avè m. E defo yo. Defo yo. Antouka. E defo yo fè w poko kapab pran m. Pou m byen di w mèt la, se pa plis sa, men. Se pa plis sa, se plis ke n ap travay, ou konprann sa m vle di w, n ap travay, nou fokis nan yon pakèt, pakèt bagay, ou konprann, se sa k fè sa, desizyon yo poko pran, ou konprann sa m vle di w, desizyon yo poko pran, men pou m byen di w, gen anpil bagay k ap travay, paske pa gen anyen ki fèt tou, se pa ou menm sèlman ki fè w, gen lòt yon staff moun ansanm avè w, e konsa tou m ap salye Mari, ou konprann, se youn nan moun ki sipòte m anpil, ki nenpòt sa k ap fèt la, ki toujou nan Alabon Restoran, k ap toujou k ap sipòte nou baz, ou konprann sa m vle di w? Dakò. E sa k fè sa poko kab gen anyen. Gen anpil, anpil bagay ki pou kreye, anpil bagay ki pou fèt, sa fè sa poko gen nan maryaj oubyen nan anyen. Mwen kwè manman m ap tann sa wi boo. W ap tann sa. Antouka, w ap byen pale wi la. Ki pi gwo mak machin ou ta renmen kouri? Machin? M gen 2 rèv la kounye la. Rèv, premye rèv mwen se yon, m ap panse avèk yon Tesla oubyen Mercedes box la. Pou kounye la. Men sa e pa machin. Ou fi mwen e pa machin. Non, non, monchè. Gen twòp bèl bagay deyò a. Mwen gon videyo m pral fè sou Tesla, paske mwen menm tou m ta renmen, kounye la m ta renmen gon Tesla, m ta renmen, paske ou konnen mwen m son moun teknoloji m ye. M renmen teknoloji. M gon videyo, m pral chache tout enfòmasyon kòman ke, paske ou konnen pa nenpòt a tip de machin. Tesla se pa yon machin ke ou kapab di kòmsi ke ou prè pou achte yon machin, ou pral achte yon machin. Non, gen yon pakèt bann regilasyon ki ladann paske se yon machin ki vrèman full elektrik. Pa gen sa k rele gaz la, pa ladann. So, fòk ou gen yon pakèt bann lòt bagay ki enplike ladann avan ke ou achte machin nan. Mwen menm m gen yon videyo m gen pou m fè sou sa, n ap wè l e m ap mete l avan ke mwen menm posede pa m nan, pou m kapab pataje ansanm avè lòt moun ki ta renmen genyen pou yo konnen ki pwosès la pou pase pou kapab genyen, pou vin posede yon Tesla. M se youn nan moun k ap gade sa lè sa paske m ta renmen, m ta renmen, se rèv mwen, se rèv mwen, se rèv mwen nan mezi se pa, se pa rèv ou ta gwo, but se youn nan machin, m panse ke next machin m ap achte se swa youn nan sa yo. M dakò, m dakò. Men e poko kounya non. E poko kounya? E poko kounya. Èske ou konn bat fanm? Oh! Ki kesyon pa janm poze yon nèg baz. Non, bon, ou konnen, e cho a, tout nan cho a. Pou m byen di w, mwen kwè si yon nèg ou bat fanm, w ap bat manman w ki fè w, konn sa m vle di w. Dakò. Mwen kwè m respekte tout fanm, m pa kwè yon fanm, pa gen anyen m kwè yon fanm ta ka fè mwen pou m leve men m sou li, konn sa m vle di w. Dakò. E m se yon nèg ki toujou ap kouri, ou konprann? So, sa vle di ke. m pa kwè sa ap janm rive mwen. Bondye, m mande Bondye a fòs a kouraj, yo pa janm kite tansyon mwen oubyen emosyon mwen pouse m nan bagay sa, paske mwen pa kwè, paske fi a pa pitit mwen. Konprann sa m vle di w? Mwen menm m pa leve men oubyen al kale yon moun. Ditou, ditou, sa poko janm fèt e m pa kwè l ap janm fèt. M dakò. Antouka, mesye, si w konn bat fanm, Sispann. Sispann. Bagay bat fanm sa, ou pa ti, e pa timoun ki ret avè w. Respekte fanm lè w wè fanm. E nan, e pa senpleman e paske se madanm ou kèlkonk whatever. M pa ka kwè de moun renmen, nou renmen pou yon rezon. Nou pa renmen pou youn ap fè lòt pase mizè. Antouka, show sa twò tèlman long, m pa kapab rete rale twòp, m ap avanse. Sispann bat fanm. Ok, lòt kesyon m gen pou ou Fresh. Nou prale, ou fè adiltè deja? Apa e ri misye ap ri. M pa p reponn. Ou pa vin gate show a nan menm la non. M pa p reponn, m pa p reponn. Antouka, li chwazi pa reponn. Se 3, se 3, se 3 sa nou gen. Se swa l reponn oubyen l pa reponn oubyen l rete net. Li chwazi pou rete net. Pa gen pwoblèm. Men ban m poze w kesyon an. Lè w pa p reponn, èske ou vle reponn oubyen? Paske gen pafwa ou konn pa reponn yon kesyon, se yon kesyon ou reponn wi. M pa konprann. Èske ki pyèj nan pa reponn sa gen la? Pa gen, se senpleman ou chwazi pa reponn. Ou chwazi pa reponn. Ou chwazi pa reponn, ou chwazi pa, ou rete net. Ou konprann? Sa vle di ou gen wi, non epi tou net. Ou konprann? Ok, m dakò. M pa p reponn. Ou konprann? M pa gen pwoblèm ansanm avè w. Dayè, Ou pa fè m pa rantre lakay mwen aswè a menm. M ap rantre. E fan yo ki jij la, se yo menm ki pral jije w. Mwen m pa ka di anyen pou sa. Ok? Antouka, èske w ka di non avèk sèks? Lè m di w non, èske w ka di non avèk sèks? Sèks la se kòmsi ke ou fenk pran yon dam pou la premyè fwa, byen kanpe, ou konprann, tèt ou ap di w wi ale, bagay sa yo, men èske vrèman ke ou kapab, menm lè ke fanm sa li vle w, ou vle l tou, èske ou still kapab di non? Wi, ou kapab, wi, ou kapab di non. Ou menm ou kapab di non? Tout moun ka di non. Ok. Bon, e pa tout moun, m pa kwè tout moun ki ap di non, non. Bon, m poze w, men sa k pase. Ou pap ka di non toutotan ou pa konn sa w gen pou pèdi. M dakò. Konn sa m vle di w? Depi w konnen ke sa w pou pèdi a plis ke sèks, konn sa m vle di w, sèks la, w ap ka di non. Konn sa m vle di w? Non, ou byen pale. M dakò. Bon, gen anpil nèg deyò a, sa kreye jipon, se wè pou yo pa wè l. Ou konprann? E pa w serye, ou konprann? Gen de nèg, se pa non, yo pa ka wè fi devan yo. Sa k rele di non an pa egziste pou yo. Depi l vini, baton. Men, Sa yo pa konprann ke gen anpil lòt bagay ki vini dèyè non sa w pa t di a, timoun, sida, ou konprann, plis yon pakèt bann lòt vye maladi ou kapab pran. Ni e pa plis sa ankò tou, paske si w granmoun papa, depi w granmoun, gen yon level ou sipoze rive, ou sipoze kapab kontwole tèt ou, ou konprann. Yo di ke yon nèg ki pòv ansanm avèk yon nèg ki rich se de bagay ki fè pòv. Se pwason ansanm avèk fanm. Wi, dakò. So, sa vle di ke Se ou menm ki konnen ki chemen ou vle chwazi, paske si ou vle chwazi chemen pòv oubyen chemen malere a, se ou menm ki konnen, paske fanm kapab fè w sa, sèks kapab fè w sa, Exactement. Paske tout sa ou fè, fò w konprann, li gen yon rezilta. Li gen yon rezilta, paske chak chwa w fè, li gen yon bagay k ap swiv li. So, chwazi byen mesye. Baz Nick Show, se sa fè sa wè n fè ti show sa. Senpleman n ap pataje ide nou, n ap pote konsèy ba ou. Se sa fè sa n ap mande tout moun patisipe ansanm avè nou. Si w poko abòne, al abòne avèk Baz Nick Show sou YouTube silvouplè. Abòne kounyela paske ou wè sa w ap gade la, sa poko anyen de sa ke n gen nan tèt nou pou n fè. Sa se senpleman kòmansman. Ann avanse Fresh. Ok. Kisa k fè w pa ka dòmi leswa? Ooh, panse anpil. Panse anpil? Panse anpil. Tèlman w gen bagay pou reyalize. Tèlman, tèlman rèv yo anpil man. Rèv yo anpil, rèv yo pa piti, on zanmi zo. I mean, toujou gen tan pou dòmi, on zanmi zo, men se yon abitid m bay tèt mwen. Gon lè l ye, m sipoze leve, an aprè m panse anpil, zanmi zo. Se yon nèg ou pap panse, ou pap ka reyalize anyen. Egzakteman. M dakò. Ebyen, gen dwa se sa k dèyè siksè w la, paske mwen menm m konnen ou se yon nèg ou vrèman successful. E nou gen anpil lòt kesyon k pral antre nan sa, de siksè w ke w fè, m pap prale twòp sou li. Pandansetan w di ou panse anpil la, m gen yon lòt yon kesyon m ta renmen poze w. E a ki lè w al dòmi, a ki lè w leve? M pa pou dòmi an, m pa gen yon lè egzak pou m te di w, paske m se yon nèg inè, dezè di maten, twazè di maten, m konn poko dòmi. Katrè di maten tou, m konn poko dòmi. E m sipoze leve a sizè. Sa vle di, sa vle di m pa gen yon lè exactly m al dòmi. Se lè travay mwen fini, se lè sa m al dòmi. M dakò. Gon bagay yo di, E chak moun, ou on moun rich avèk on moun pòv, yo ba nou menm tip de tan, nou chak gen 24 èdtan. Wi. Ou konprann? Nou chak gen 24 èdtan. Ou, sa se, e jan w itilize 24 èdtan pa w la, sa pral depan de jan, siksè w pral depan de jan w itilize 24 èdtan pa w la. Ou konprann? Wi, nòmalman. E sa k pi bèl nan 24 èdtan sa, e si w leve w pa fè anyen, li toujou ale. Ou leve w fè anpil bagay, li toujou ale. Alò mesye, itilize 24 èdtan pa w la byen. Se sa, se tout sa ou wè siksè, siksè l, se nan sa ou sòti, se nan pa dòmi, paske pou fè siksè, ou pa pral fè l chita nan kabann ou chak jou, e kòmsi ke se senpleman dòmi, leve dòmi epi tou panse ke siksè pral vini. Non, gen anpil lòt travay pou fè. Konprann? E ou wè nèg yo, e nèg ki gen anpil lajan yo, depi ou wè l fè 6 è di maten, bon, gen de pafwa 4 è di maten tou, e lè m di 4 è di maten e pa pou leve ou fè sèks non. Yo leve, ou konnen. Se bagay sa ki deyò. Gade yo tou jwe, men papa, madanm ou pap tande w? Non, on seye, gon bagay m tande deyò a. Èske ou konn leve a 4 è di maten pandan n sou topik la? Bon, m leve a 4 è di maten. Ou konn leve a 4 è di maten? Bon, bon, gen bagay ou pa ka pale. Bon, m leve a 4 è di maten. Ou leve a 4 è di maten. Bon, gen moun papa, si w pa leve a 4 è di maten, ou pa t janm. Ou pa janm moun pou yo. Ou pa janm moun non. M dakò. Paske m. Bon, m tande 3 è di maten oubyen 4 è di maten? 4 è di maten. M tande gon bagay ki rele sèks a 4 è di maten, mezanmi. Se li menm medam yo ap mande deyò a. Sèks, ou kapab di sèks, ou wè, sèks pa anyen. Paske medam yo m tande se 4 è di maten. Leve yo nan dòmi a 4 è di maten epi tou ba yo sa yo bezwen. Nou pap pale twòp sou li paske ou konnen sa se cho tout moun, menm timoun kapab tande l. Ok? So, n ap kite sa la. Ok, Fresh, paran w te konn kale w? Oh, anpil. Te konn pran anpil baton? Anpil, anpil baton. M dakò. Anpil. M dakò. Espesyalman papa m, manman m. Ah. Moun sa yo pa jwe. Yo pa jwe? Yo, nou gen menm manman ak papa. Gen gen swa yo se poze non papa. Non, mwen m gen dwa konnen. But odyans lan li menm poko konnen. Mwen m konnen w, odyans lan pa konnen w. Anpil, anpil. Pou mwen, sou sijè sa, paske nou kwè sa nan fanmi ayisyèn nan. Nou kwè nan sa, nou kwè nan kale timoun. Yep. Nou panse se sa k fè timoun, poutan se pa vre, e pa sa k fè timoun. Sa ditou pa. Sèl sa timoun ou fè, ou fè timoun nan pè w plis. Egzakteman. Donk sa vle di ke pitit ou vin pè w, si pitit ou gon pwoblèm lekòl, oubyen yon moun ap fè l pase mizè, yon moun ap fè l yon pakèt bagay, li p ap janm vin devan w pou l di w sa k ap pase. Paske se yon sèl bagay ou montre l. Pou ou menm ou montre l baton. Se sèl baton. Baton ok. Si l al lekòl la, li goumen ak yon jèn gason oubyen yo bat li. Li ok pou li paske se sa w montre l, se sèl sa maten, midi, swa w ap ba li. Pou m byen di w, konprann, moun nou devni jodi a, pou m byen di w, se pa baton k fè nou. Ditou pa. Ditou, mwen kwè ke yon senp dyalòg oubyen. Egzakteman. Menm si nou pa t ap ka konprann sa nou te lè nou piti. Gen nèg ki te konn pran plis baton pase nou, kote nou ye a, yo pa la non. Ah, sa m di w, nòmalman, gen anpil tou, e pa baton k fè nou. Gen anpil tou, se baton k pouse yo al fè yon pakèt bagay, paske se yon sèl bagay yo konnen, ou sa m di w, se kale moun, pa m di w, e an menm tan, sou sijè ou t ap pale a la, ou t ap pale de nèg k ap bat fi. Si ke ou nan kay la, se sa w wè papa w ap aprann, ap fè. Egzakteman. Ou wè, m di w, lò timoun papa, se kòmsi lè w ap vin anndan lakay ou avèk paran w. Se kòmsi se yon enstitisyon w te ye, ou t al aprann. Kòmsi w nan kolèj, ou nan lekòl. W ap aprann, wi. Nòmalman, tout sa w pran, ou aprann anndan an, se sa w pral bay deyò a. Lè w pral nan fwaye pa w, se sa w ap toujou bay. Men ou mèt kwè m si w vle, menm si w ke ou te konn ap pran sa anndan lakay, sa pa vle di ke w pa ka chanje. Ou kapab, ou kapab, egzakteman. Se yon kesyon de volonte. E m toujou di tou, e ou pa ka pwomèt sa w pa genyen. Ou pa ka di m konsa ke w pral ban m 50 santim, pandansetan pòch ou pa gen 50 santim ladan l. Ou konprann? Se konsa bagay yo ye. Sa w plante, se li w rekòlte. Antouka, Fresh, konbyen kòb ou genyen? Yo di yon nèg ou pa janm sipoze di konbyen kòb ou genyen. Ou pa sipoze di yon nèg konbyen kòb ou genyen? M dakò. Men e pa mwen w ap di l, se piblik la w ap di l. Non, ou pa ka. Bon, m poko genyen, m poko genyen. Sèl sa m ka di, m poko genyen. Ou poko genyen? De sa w ta men, monchè, m pa kache di w mwen menm, ou mèt pa vle di piblik la, e si w pèmèt mwen, e piblik la, pa two sa w wè ki kanpe la, e pa ti nèg, e pa ti moun ki kanpe konsa non, gen bagay dèyè l. Mwen m pa konn pou ki rezon yo poko pran l toujou. Franchman, ou konprann? Kòm ou pa vle di m konbyen kòb ou gen sou kanè w, but konbyen kòb ou, konbyen ou vo? Konbyen kòb an jeneral de tout sa ou posede? Yeah, your net worth. Bon, pou laj mwen pou m byen di w, bon, m pa janm fè kalkil la, m prèske, m panse li ka prèske yon, prèske yon milyon wi. Prèske? Mwen m panse l over milyon wi. Nou pa pale, pa fè sa. Nou pa pale? Pa fè sa, ou pa fè sa. Si w ap vann tout sa w genyen, m panse ke l ap depase milyon. L ap depase milyon. Non, li ta sipoze. Li ta sipoze. Li ta sipoze. Nou pa, nou pa fè sa. Antouka, nou menm nou pa fè djòlè, se konsa n ye, se jan l ye a nan show sa, se konsa n lage l. Ou konprann? Men, nou pa, e pa djòlè n ap fè. Sa, nou kapab pwouve w tout sa n ap di yo la. Ok, n ap avanse. Yon bagay ki fè w pa ka, m panse m te poze w kesyon sa deja, mwen, ki opinyon w sou sa k ap pase ann Ayiti kounye a? Bon, m byen di w, ann Ayiti, sijè Ayiti a mèt la, mwen kwè ke m pa kwè tan w genyen pou nou ta chita pou n pale sou deba sa, m pa kwè l ap sifi pou n ka reponn kesyon sa yo. Men pou m byen di w, Ayiti vrèman grav. Sa vle di w, pi gwo pwoblèm m panse ke nou genyen Ayiti, se paske nou pa konn valè nòm, nou pa konn valè vi nou, konn sa m vle di w. Ou konprann? Se pi gwo pwoblèm. Toutotan ke Ayisyen pa konn valè l, li p ap janm konn kisa l vle, kisa enpòtans li. Se sa m vle di w. Imajine ke yon nèg pa pè, l parèt sou ou, l rale zam li, li fizye w, men pa gen yon jistis sistèm k ap di konsa ke k ap mennen envestigasyon, ou fin mouri, ou p ap janm jwenn jistis, konn sa m vle di w, yo tiye w, yo tiye w pou detouje w, madanm ou, pitit ou, se li menm ki pèdi, konn sa m vle di w. Sou menm sijè sa, mwen chonje dènyèman m te kontre avèk yon envestè, m te di misye m gon yon plan pou Ayiti pou m bati yon otèl. Konn sa m vle di w? So, misye di, pa gen pwoblèm Klofèn, konbyen kòb m ap bezwen? Misye di, m di misye, ah, m panse m kapab nan 1 milyon oubyen 2 milyon, nèg la ouvè bouch li di m, bon Klofèn, m fenk gon otèl la tou pre a la, m fenk vann li, paske l kwè nan otèl. Misye di, 1 milyon, 2 milyon, sa pa pwoblèm pou mwen. Lè misye mande m kibò, kote m sòti, m di m sòti Ayiti, bagay sa yo. Misye di, enben oke Klofèn, pa gen pwoblèm, m pral fè yon ti rechèch sou Ayiti, m ap rele w, m ap fè w konnen. Misye annik moute sou konpitè l, li google Ayiti, sa l jwenn nan. Fè l bay vag. Tout bagay bay vag. Konn sa m vle di w, tout envesman, tout bagay bay vag. Oh my God. So, lè moun yo, gen anpil moun ap fè yon pakèt dezòd nan peyi a, yo pa konnen kisa y ap fè, ki efè l kapab fè sou yon lòt moun oubyen sou peyi a. Yon pakèt, yon pakèt bagay. Epi, men pi gwo pwoblèm ki genyen, lè yon moun nan al boule kawotchou oubyen kraze peyi a, li menm ankò ap soufri. Egzakteman. Madanm li soufri, pitit li soufri, manman l soufri. Imajine w gen yon peyi, si w gen yon pwoblèm a 2 zè di maten, ou pa menm ka jwenn yon swen, ou pa ka kouri lopital, konn sa m vle di w. E tout sa yo mèt la, se tout pwoblèm sa yo, mwen kwè ke se yon deba ki vrèman fò, ki ta sipoze ki long, ki ta sipoze fèt ansanm avèk moun k ap dirije yo, ansanm avèk pou yo te kapab moutre pèp la sa y ap fè a, sa yo aprann nan li lè pou l kite sistèm diktatè sa, paske yo panse gen yon lòt bagay, moun yo panse se sou Jean Claude ki te gen diktati. Bon, gen yon diktati ki pi rèd an Ayiti kounye la, konsa m vle di, se vi pa m, konsa m vle di, paske ou pa janm gen chwa de anyen vre. Ditou, paske ou gen dwa fè yon chwa dèske lòt moun nan pa dakò l, li wè se lanmò ki ou merite, ou konprann, sa e pa diktatè. Diktatè pa, swa diktatè pa janm sòti nan peyi pa nou, ou konprann sa m vle di w. Konprann? So, n ap priye Bondye, mwen m pa janm sispann priye pou Ayiti, akoz yon peyi m renmen anpil, paske se sèl la lè m la m santi m ap viv, ou konprann? Nou tout. N ap priye Bondye. E si yon moun an Ayiti ap gade show sa, m ta renmen w konnen ke e tout sa w fè an Ayiti fè efè. Pa senpleman sou ou, menm lè yon moun a andeyò peyi a. Pa egzanp, ou tande istwa l la de moun nan l rankontre a, sa yo se pa tout sa w konnen t al gade, se imaj ke w mete sou Ayiti yo, moun nan gentan jwenn aksè ansanm avè l, paske se sa yo n toujou vann. Lè se sa w vann, ou ap vann fatra, ou rekòlte fatra. Alò, la, se pou m fè w konprann ke sa se yon 2 milyon dola gen dwa ameriken gen dwa ta pral envesti an Ayiti pou ede w, pou bay yon ti frè w, yon ti zanmi w, yon ti djòb, bagay sa yo, ki senpleman sa moun nan jwenn sou Google a, li pa menm bezwen al peye fè yon gwo rechèch non. Senpleman sèl ti sa l jwenn nan ti fatra l wè k ap bay la, ti kawotchou n ap boule yo, epitou vin ba l yon tou nòf, kòmsi ke li pa enterese ankò. Rèv kiyès ki gache? Se rèv misye oubyen rèv pa nou? Alò, lè w wè w ap fè move bagay la, se pwòp tèt ou w ap antre nan tou, se pa pwòp tèt pèsòn la, se pa lòt moun, se ou menm k ap sibi l. Antouka, nou menm, nou la pou nou pote limyè sou sa k pa bon yo, e kòm show sa se ale n ap ale, n ap avanse, n ap ale pou pi devan. Ok Fresh, yon lòt kesyon m te sipoze poze w avan m te poze w kesyon sa m pa t gentan poze w li, m ap poze w li kanmenm. Ki pi gwo sòm de kòb ou manyen deja? Se pou kòb, m manyen anpil kòb. Manyen anpil kòb? Men yo pa pou mwen. Yo pa pou ou? Yo pa pou mwen. Yo pa pou mwen. Kòb la anpil. Li pa pou mwen men l anpil. M dakò. M dakò. Sa se, m ka aksepte e. Bon, pou m byen di w papa, yon bagay anpil moun ka pa konprann, m sèvi a lajan men m pa renmen lajan non. Ou pa renmen lajan? Ditou. M ka al depoze yon kòb labank la. M ka al depoze yon kòb labank la. Se devan moun yo m ap konte l wi. Kòman? M prè senpleman pa renmen lajan. Ok. Sa vle di, oh, m pa, si w ap tande m, pa foure pòch mwen non. Sa vle di m pa konn konbyen kòb m genyen. Men pou m di w, m pa, se yon bagay, se yon bagay m pa renmen. Ou konn sa m vle di w, m vrèman pa renmen lajan. Ou senpleman bezwen l pou itilize l, ou ansanm avè l, men se pa yon bagay ki pwòch kè mwen, ou konn sa m vle di w, epi se yon bagay m toujou. Ou hold too tight to it. Gon bagay ki di w, gon saying ki di konsa ke, lè w gen kòb ou kenbe l di nan men w, ou gen dwa pèdi yon lòt, yon pakèt bann opòtinite pou w pran pou lòt kòb vin jwenn ou. Se sa k fè sa ke lè w gen lajan ou pa sipoze kenbe l twò di, ou pa sipoze twò di ansanm avè l paske ou p ap gen espas ankò pou mete l. Men lè w, wi, as a businessman, tankou lè w antre nan biznis, lè w etidye nan ekonomi, bagay sa yo, biznis, bagay sa yo, yo toujou di sa, ou pa sipoze kenbe lajan twòp, paske lè w kenbe lajan, lajan fèt pou l pase, ou konprann sa m vle di w, pou l ale, pou l spend. Men si w pa sikile lajan, w kenbe li, ou p ap fouti grandi. Ou konprann sa m vle di w, lajan w p ap fouti grandi. Lajan, ou panse w mete l nan kanò, w ap gade l, Yeah, sa pa fè. Ou p ap janm fè kòb. Egzakteman. E m panse se youn nan bagay yo pa, nou pa etidye lakay nou, yo pa aprann nou, se kòman pou n fè lajan travay, kòman pou n fè kòb. Ou konprann? Wi, enpi gon lòt bagay tou, genlè sa k fè sa m pa renmen lajan twòp. Ou konnen lè w renmen lajan twòp, ou difisil pou w reyisi. Egzakteman. Li twò bèl nan men w, ou pè pèdi l, ou pè fè lòt bagay ansanm avè l, ou pè pran risk. Se yon bagay ayisyen pa renmen vre, pran risk nan lavi yo. Nou pa renmen riske anyen. Paske tout sa n fè, n ta renmen fè 100 pou 100. Se sa w ap wè anpil biznis ayisyen pa janm, se youn li toujou ye oubyen pa janm fè yon gwo siksè, fè yon gwo boom. Ou konprann? Se paske nou twò, nou twò, pa krepya, ki lòt mo m te ka itilize pou sa? Nou pa konn sa k rele money management. Money management, Nou pa manage money byen, nou pa bagay. E pa yon kesyon de, m p ap di krepya, se senpleman ke se yon sèl bagay nou jwenn, nou leve, nou wè paran nou fè maten, midi e swa, se sòt de edikasyon nou fè a, nou pa konn kòman lajan jere, nou pa konn fè jesyon lajan, so nou bagay yo. Ok. Alright, ann avanse. Ou pè koulèv? Se depan, e pa pè m pè koulèv non. Ann di ke si m ap parèt m sote sou li, m ap parèt m pè l. Men si m wè m kanpe ansanm avè l tèt pou tèt, m pa pè l. Ou pa pè l. Ki animal prefere w? Chyen. Chyen, ok. Alright. Yon bagay nou dwe konnen de ou menm. Yon bagay? Yeah, ke m pa t poze w, ou ta renmen pataje avèk odyans lan. M kwè nan lanmou. Ou kwè nan lanmou? Anpil. Mèsi papa. Ou kwè nan lanmou? M kwè nan lanmou anpil. Enben, e medam Baznik Show yo ki fanatik show sa, e Li single wi. Se yon ti milyonè ki chita bò kote m nan la. Yon ti milyonè. Dayè ou tande sa l di, li vle w konnen ke l kwè nan lanmou. Non, m kwè nan lanmou. Lanmou se yon bagay ki vrèman bèl. Monchè. Lè m ap pale de lanmou, m p ap pale de 10 fanm non papa. Se yon sèl moun ou gen nan vi w. Ebyen se youn nan medam yo m envesti. Se youn ladan yo, pa tout non. Ou pa t ap sa w ta ka fè. Yon nèg, ou pa ka di m. Yon nèg pa ka fè siksè epi tou pou chaje a fanm. Sa pa egziste. Medam, fò toujou chache gade pou wè siksè nèg yo avan ou antre nan relasyon ansanm avè yo. Yon nèg pa, ou pa ka, plizyè fanm avèk siksè sa yo pa mache ansanm. Ou pa ka ap di m ou gen anpil lòt bagay pou fè epi tou ke pou gen tan pou al koze. Ou wè tout bon jèn jan te yo pa jan yo bon jan yo konn koze, se paske yo pèdi tan y ap plede koze. Mwen menm m pa konn. Y ap aprann, y al nan inivèsite. Egzakteman, yo nan inivèsite koze. Men yon nèg ki se biznismenn, li gen tan kòmsi ke pou l pale de biznis. M toujou sa, mwen m pa konn koze. Mwen m pa konn depi kilè m koze avèk yon fanm. Mwen m pa konn koze menm mwen menm. M pa konn koze. Antouka, se konsa bagay yo ye, ou konprann. So, fò n met ouvè je nou, ou konprann, gade moun ki fè siksè, pa al gade ke de sa moun nan mete, de kisa l genyen, bagay. Gade pou wè sa k anndan la, ki rèv li, èske moun nan gen avni vre, ou konprann, paske anpil nan nou se pase relasyon, pase relasyon. Bon, pandan se tan n sou sijè sa, pou ki rezon ke ou panse ke relasyon ant imen a imen pa janm ka dire vre? Pou ki rezon? Paske majo, espesyalman nan peyi ke n ap viv lan la, majorite divòs, e majorite moun ki marye yo divòse de sou 5 an yo gen yo deja divòse. Yo pa gen, se yon lòt bagay, yo pa gen san de sipòtab. Ok. Ou konprann, paske M poko marye men m toujou ap mande moun ki marye bagay sa yo. Ok. Konprann? Si w pa ka sipòte oubyen w pa ka padone, ou p ap fouti gen relasyon non papa. Ou konprann sa m vle di w? Paske relasyon toujou fèt pou l gen pwoblèm. Ou konprann sa m vle di w? W ap toujou gen pwoblèm. Gen pafwa, yon moun nan yon relasyon mari, m t ap li yon liv. Dam nan t ap esplike yon bagay nan liv la, li di kon, m pa chonje non liv la, e sa fè sa m pa di non liv la. Dam nan di konsa ke li joure a mari l tout lasent jounen. Ok. Men joure l joure avèk mari l la, se yon sòt de abitid ki mete relasyon an sou pye wi papa. Li fè bay relasyon an yon fòs. Yon fòs. Ok. Imajine w pou fè 80 an avèk yon moun mèt la, oubyen 50 an, 30 an avèk menm moun sa papa. Yeah, yeah, yeah. Anpi pa gen anyen ki pou bagay li, ou p ap ka kanpe. Enben, se pwoblèm sa n genyen avèk jenerasyon sa. Yo panse ke relasyon oubyen yon relationship pa vini avèk soufrans. Wi. Yo pa, nou pa aksepte, nou kòmsi se lwil la yo vle senpleman, se ti pale a, se bon moman, se bèl lanmou an. Men, sa w pa konnen ke move moman yo tou konte tou. Konprann? E ti pale anpil yo bon nan relasyon, pa gen relasyon ki mache san ke pa gen ti pale anpil. Lè w gen ti pale anpil sa yo, sa pa vle di pou kouri bay vag konsa non. Nou bay vag twò souvan. Ou dakò avè m? Non, se sa l ye, se sa. Ebyen, sa k fè sa yo pa janm bagay. Lè w ap gade pou w wè gen de seri de moun k ap kraze relasyon, pou sa y ap kraze relasyon, ou pa wè l. Tèt ou, ou pa wè l. Egzakteman. E gon lòt bagay anpil moun yo pa konprann tou, lè w ap pale sou relasyon, lanmou pa kenbe relasyon. Ditou pa. Konsa m di w, di mwen renmen w, mwen renmen w anpil, ou renmen m anpil. Sa pa kenbe relasyon non papa. Konsa m di w, se de moun ki fò, de moun ki gen esperyans, ki mete tèt yo, yo gen matirite pou relasyon ki kenbe relasyon, men lanmou pa kenbe relasyon. Egzakteman. Men, anpil nan, majorite nan nou, nan moun kounye a yo, nou pa konprann sa. Sa, but, se fondamantal, m panse ke lanmou, se pa kòmsi ke di m renmen w chak jou, oubyen achte yon flè bay madanm ou lè fèt li, oubyen lè Sen Valanten, ki pral kenbe relasyon an, ditou pa. Bon, mwen di w papa, bay flè sa twò chè, mwen m pa ladan l. Ou pa nan flè a? Ou konnen, mwen, li fè plis efè si w bay yon fanm yon flè pandan ke pa aza, tan ke ou etann se chak lè fèt li, ou ba l yon flè. Wi, nòmalman. Ou wè lè w ba l pa aza, l fè plis efè. Paske l ap sonje sa. Men, si se lè fèt li ou fè l yon bagay, li pa, kisa, ou wè kote m ye a la, la? Nan sou pa aza w ap pale a, m sonje yon lè m ta pral Ayiti. Bon, m fè sa, bon, se youn nan yo ki plis kenbe m, ki toujou fè yon efè nan memwa mwen. Nan memwa mwen, se manman Alex. Mwen t kwè ke m ta pral Ayiti, mwen t kwè pandan m al Ayiti, m pral vole konsa, li resevwa yon flè. Pandan l ap travay, li resevwa flè a. Pandan a sizè, li rele mwen, li tonbe kriye nan telefòn nan. L ap di ke kòman sa, sa frape l anpil, ou konprann sa m vle di w? Ou konprann? So, moun nan pwa, pandan m pral Ayiti, men m fè yon ti bagay pou fè moun nan chonje w. Fè l plezi. Ou konprann sa m vle di w? Alò, yo pral di sa yo nou te moute sa yo, m te konnen bagay sa yo. Pandansetan, ou wè sa yo, m pa t konnen, nou pa konn, m pa konn anyen de yo. Se paske se yon bagay, se yon bagay fondamantal, se yon bagay jeneral li ye. Se sa yo ta sipoze fè. Se sa yo k kenbe yon relasyon e ale pou pi devan. Konprann? Bro, antouka, m pa vle prale twòp, frè. M pa vle prale twòp. Ann avanse, men ann avanse paske nou pa, m pa vle twò long. Ou konprann? M pa vle twò long. Ki lòt kesyon m gen pou ou la ankò, frè? Paske nou pral rive nan fen, wi. Pou byen di w. Koulè vi a, m panse de sa. Nou pale de sa. Sa w panse de, sa w panse de fanm e, ok, ban m refraze, ban m li l byen. Sa w panse de nèg ki ap pran fanm e zanmi yo? Men si w pran yon fanm zanmi w, nèg la pa janm zanmi w. Li pa janm zanmi w. E zanmi fanm nan li ye? E lè misye t ap filme l, t ap siveye w? Li pa, si w pran yon fanm, yon fanm zanmi w li ye, li pa zanmi w, ou sa vle di w. An menm tan, lè w. Wè, wè, wi. Pale avè m, pale avè m. M te renmen avèk yon, m te renmen avèk yon ti dam. M te konn ap, anvan sa l t avèk yon patnè, m te konn ap, non, m te konn ap pale avèk patnè a. Ok. Te toujou gon amitye, men, pou m byen di w, misye pa t zanmi m ditou, m pa t vòlè fanm li. Dakò. Se yo pa t ansanm, m al koze avèk fi a, mwen bon. Ok. Konn sa m vle di w, men m pa t vòlè fanm, e mwen menm a misye, m pa kwè n te zanmi, mwen kwè n te gen yon ti, m te salye. Ok. Konn sa m vle di w, so, lè w ap pale de zanmi. Non, yon nèg w ap pale de zanmi, se yon nèg ou konnen, tankou. Konnen nou gen de nèg li tèlman zanmi w li vin fò w bagay sa yo, ou pa t nan bagay sa yo ansanm avè l la. M ka konprann sa. Kon kèk bagay ou pap janm, ou pa janm sipoze de respekte, ou konprann sa m vle di w? Kisa w panse de paran ayisyen ki toujou ap fòse pitit yo rete nan yon relasyon ki vrèman abizab? Enben, paran. Paran, m ta di paran pa renmen pitit li. Se sèl sa m kapab di. Ou konprann sa m vle di w? Paske Bondye fè nou, nou tout sipoze, li fè nou pou kè nou kontan. Ou konprann? Pou nou viv lavi, ou konprann sa m vle di w? Lè w nan yon relasyon papa, ou kwè nan relasyon sa epi kè w kontan, ou pi byen viv, ou konprann sa m vle di w? Men si w ap avèk yon moun, moun nan ap abize w, moun nan pa bezwen w. Premyèman, ban m poze w yon kesyon. Èske si w gen 100 dola la w ap voye l jete oubyen w ap pran l, w ap chire l ou voye l jete? M pap fè youn non. Bon ok, sa vle di paske l enpòtan pou ou. Li enpòtan pou mwen, m pap jete l ditou, m pap chire l. Men si w gen yon moun k ap lave pou ou, k ap pase, k ap ba w manje, k ap ba w pakèt bagay, nou konnen se sa, se sa yo montre nou nan peyi pa nou. Exactement. Anpil moun swa ou pa wè kisa l bagay pou ou, ou pa wè kisa l vo pou ou. Moun nan ap fè manje pou ou, moun nan kòmsi ke se poto mitan w, moun nan se yon poto ki kenbe kay la pou l fè l pa tonbe. Anpil moun sa w wè. Ou wè m nan relasyon mèt la. Lè m nan relasyon, menm yon moun m fè kado, ou te poze m yon kesyon talè a m pa t reponn li. Si m ta ale nan yon tenten, m al fè yon tenten, m fè yon moun kado yon lajan oubyen m fè yon bagay, li fè m mal wi. M pa bezwen al lakay la pou m madanm mwen wè sa non. Li fè m mal. Paske m panse ke gon lòt moun, m santi sa m fè a l ta sipoze fè l pou moun sa pito. Paske moun sa se li menm ki la ansanm avè m, k ap soufri ansanm avè m. Alè aprè mwen menm mwen pral mal pran plezi yon lòt kote poutan se pa anyen e moun sa li menm ou pap bal plezi a. Enben se sak fè sa, se sak fè sa mwen menm gen de pafwa mwen asepte avèk yon fi ki pa ki pa dakò e gon fè 100 pou 100 avè maril paske lepi souvan lè w gen yon nèg nan men w se bonbòy bon al bonboche kòmsi jan yo di l la e toupatou kòmsi ke li pa wè e yon avni kòmsi li pa kwè nan yon sèl fi se ap envesti nan yon lòt fi. Si fi sa a pa asepte mete lajan ansanm avè w bagay sa yo, ou oblije konprann sa paske se banbòch w ap fè. Imajine w gen yon fanm nan men w epi tou fanm sa a ti kòb l ap fè, l ap travay di a epi ou menm w ap pran l w ap okipe yon lòt fanm ansanm avè l. Èske l fè sans pou ou nan zòrèy ou? Èske l byen sonnen? Gen de bagay nou pa bezwen, se senpleman itilize bon sans ou, w ap wè ke èske l fè sans ou pa. Ou pa bezwen yon gwo diplòm pou w kapab konprann yo. Yon ti malerèz, li vle met mete men ansanm avè w pou viv ansanm avè w, li gen de twa timoun, pa konn kèlke, nenpòt de ti de ti konbyen timoun nou genyen an, se mete tèt ansanm nou viv. Si w bezwen lòt nèg, lòt fanm pou ap okipe ou bagay si sela avèk ti kòb malerèz la fè a. Li pa fè sans. Mwen menm bagay sa yo mwen pap janm konprann yo, m pap janm ka rive konprann yo baz. Enben, ou menm, non men, se afè sa tankou jan n ap di a, moun sa yo pap janm reyalize anyen, ou konprann sa m vle di w. E gon lòt pwoblèm tou ankò, mwen m ap tounen, paske se sa m konnen, m baze ladan li, se nan kilti pa nou, ou konprann sa m vle di w, nan kilti pa nou, bon, m pap fin di, 60 pousan, nou kòmsi ke nou pa bay fi pa la pawòl, nou pa bay fi vwa, ou konprann sa m vle di w, pou vwa fanm, vwa fanm, fanm pa gen vwa nan kilti pa nou prèske, ou konprann sa m vle di w, pou yo bagay, ou konprann sa m vle di w, paske tankou jan w di a, si 2 moun ap viv nan kay, si se fanm nan ki ka jere bidjè lajan an pi byen, e li ki ta sipoze fè l, ou konprann sa m vle di w, men ou menm si w se gason ou ye nan banbòch ou vle ale, ou konprann sa m vle di w, e yon lòt bagay nou fè nou pa janm konprann, nou toujou pa janm eseye konprann ladan li ke fi a gon vi tou, ou konprann sa m vle di w. Se pandan fi a ansanm avè w nou vin youn, men anvan sa papa fi a te gen vi l, li gen manman l, li gen papa, li gen ti frè, li gen bagay, menm jan ou menm ou gen vi pa w vle avanse a, men fi a li menm tou papa, li gon rèv pa l tou, ou konprann sa m vle di w, li gon bagay li ta renmen avanse. Apa n pa koute ti a menm? Bon, mwen kwè ke nou t ap. Li ka bon, an. Se ala bon, papa. Ala bon, dakò. Ala bon, bon tout bon. Ala bon se pou nou. Antouka. Se chèf mare, papa. Non, pandansetan, ou t ap di yon bagay la, m te vle fè yon kòmantè sou li. E m te pale de, m pa raple m de sa w t ap pale a non. Ou te di nan relasyon, m pa konnen si w ka reponn mwen ankò paske, antouka, ann avanse. M pa sonje. Pou ki rezon w panse ke paran ayisyen depi w pa yon enfimyè oubyen avoka, enjenyè, doktè epi tou yo prèske yo pa fyè de ou menm lè se nan vant trip yo ou soti? Non, paske e pa w serye men paske sa li pa fè sans lakay nou yo toujou vle timoun nan se kòmsi se tit sa yo pou l genyen but mwen menm m panse ke. Mwen menm di w. Lontan m te ka pran, m te konn ap panse sa mal. M te konn ap panse sa mal, m te konn ap panse se yon, se yon move bagay li te ye. Ok. Men pa gon manman ki fè yon pitit papa. Se pa sa ki pi byen an non l ap chache pou li. L ap chache pou li. Fò w ap chonje pou wè. Sou sistèm nou te genyen yo apre lesklavaj, nou te antre nan sistèm ki sa sa, nou te nan yon sistèm diktatè ki toujou nan peyi a. Men pou t ap byen pase, fò w te yon doktè, fò w te yon avoka, fò w te yon enjenyè, ou konprann sa m vle di w? Lontan, lontan. Wi, ou konprann sa m vle di w? Sa vle di ke ou pa janm wè kote ke nan kilti pa nou pou wè yon nèg, li difisil pou yon nèg ke se elektrik li fè pou wè nèg la vin milyonè. Ou konprann sa m vle di w? Oubyen ke si moun nan se yon biznismenn li ye, ou konprann sa m vle di w, pou moun nan milyonè, ou konprann sa m vle di w? Men, ou kapab wè se de bagay ki dirije lakay nou, se politik ansanm avèk moun sa yo n ap pale a, avoka, bagay sa yo. Men sa k fè sa, se paske paran nou se sèl sa yo te konnen. Ou konprann sa m vle di w? Se sèl sa yo konnen ke ki ka ba w siksè. Men poutan, se pa janm vre. Bon mwen m wè kounye la pou m byen di w daprè etid sa mwen re fè, ke m peye pou yon timoun al nan inivèsite, m ta pito fè pitit mwen envesti lajan an. Envesti l, egzakteman. Pou fè plis siksè, plis siksè, li plis garanti. Men kisa lekòl? Lè w al nan inivèsite, kisa yo montre w? Yo ba w yon estrikti kòman ke pou w al, pou w al, pou yo prepare w pou sa ke w vle aprann nan. Pou w al travay a moun. Pou w al travay a moun, egzakteman. Yo pa janm prepare w, ou pa mal prepare w. Pou anyen ankò. W ap gade pou w wè Bill Gates, ou konprann, ki kite inivèsite, k al travay, l al nan garaj lakay li pou l vin, pou li devni yon milyonè. W ap gade pou w wè patnè ki se patnè Facebook la, Zuckerberg, kòman w di l la, ou konprann sa m vle di w, misye te nan inivèsite, an konsa tou li vin found Facebook, bagay sa yo. Men, pou m byen di w, mwen pa janm di yon moun pa al lekòl, men imajine w, ou pran 40 a 50 mil dola mèt la, 60 mil dola. 80 mil dola w al aprann yon bagay, an aprè konbyen kòb w ap antre pa ane? W ap antre 50 a 60 mil dola. Gen de moun k ap antre 35 mil dola. Men si w te ka pran menm kòb sa, pou w envesti l nan yon biznis, kon sa m vle di w, k ap antre, k ap jenere at least yon milyon dola oubyen k ap fè 5, 600 mil dola pa ane, nan 600, 500 mil dola sa, ou menm as a owner, as a investor, ou ta sipoze at least gen yon 15 oubyen yon 20 pousan, 30 pousan nan men w. Imajine w 30 pousan, 30 pousan pa ane, ou fè sa pou 15 an pou wè konbyen kòb k ap antre nan men w. Men, lè w fè 15 an w ap travay avèk yon moun, w al aprann pou w aprann travay avèk yon moun, lè w kite w, yo voye w ale, ou pa jwenn anyen. Ou pa jwenn, ou pa fouti fè jwenn. Ou sa m di w, ou pa janm jwenn anyen. Ou konprann? Bon, mwen menm tankou jan m di w. Non, se yon bèl analiz. M dakò, ou byen pale men. Ou byen pale. Ou pa ajoute anyen? Lòt bagay? Wi, non, se tout, se sa m t ap vle di. Non, ou byen pale. M dakò avè w e tout sa w di yo se yon bagay nòmal. E mwen te di sa deja nan dènye show m te fè a. Ou pa bezwen yon kolèj, degre, ou pa bezwen yon degre pou fè siksè. E gen anpil ti bagay ke w pral pran nan kolèj kounye la, e gen anpil lòt ti djòb ou ka jwenn deyò a, ou pa menm bezwen yon kolèj degre pou w fè yo. Itilize panse nou. E kolèj, m panse ke bagay sa tou se kòmsi ke se yon itilize l kòm yon backup, se yon backup plan paske ou gen anpil talan k kache lakay ou. Wi, nòmalman. Eseye dekouvri l, gade pou wè nan kisa w kapab bon ki pou fè w fè siksè. E kolèj la, lekòl la se yon backup plan pou mwen menm m panse l ye. Pou mwen di w, m di w se yon istwa m toujou ap pran, yon analiz m toujou, pa yon istwa, yon analiz m toujou ap pran avèk moun. Konsa m vle di w, Bondye kreye nou avèk tout talan nou. Egzakteman. E nou k konnen pou n devlope l. An nou pran egzanp a senp. Trè senp. An nou gade de Prestige. Prestige sa n ap bwè a, pa vre? An nou di konsa ke Prestige fin fè Prestige la la kounye la, yo voye l sou makèt la la, li kòmanse fè moun malad oubyen li gen yon pwoblèm ladan l. Kisa Prestige ap fè? L ap dekontinye l. L ap diskontinye l, l ap antre l. Pa egzanp, yo di w poukisa? Paske l pa vle non l gate, pa vre? Li pa vle non Prestige la gate, paske li gen yon repitasyon l ap kenbe. Men, ann di ke nou menm ki se pitit Bondye, ou konprann sa m vle di w, ki diferan antre ansanm avèk nèg ki milyonè, bilyonè yo, se mwen Bondye ak fè yo tou. Ou konprann? Dakò, wi. Men, nan Bib la, Bondye di konsa ke mete l aleprèv, ou konprann sa m vle di w? Ok. Si w se pitit Bondye, m pa kwè Bondye ta sipoze fè w pou pòv. Ditou pa. Men si w pòv ou male, w ap pase mizè. Non ki moun ki pa san, ki pa ki bagay? Non Bondye, ou vle di? Enben, ok. E menm bagay la, Bondye, m pa kwè Bondye t ap janm fè nou a pitit, kòm pitit li, pou l pa ban nou sa ki rele pou nou reyisi nan lavi. Men son pwoblèm ki se pase. Bondye fè nou, nou tout avèk yon will pou nou devlope. Men sa ki pase, se nou menm, atitid nou, jan nou panse, jan nou fè yon pakèt bagay ki fè nou rive devlope sa nou ye a, moun nou ye a. Men sa vle di ke pa gen yon moun Bondye fè sou tè a ki pa gon sans ki pou l pa pou l fèt pou l malere. Konprann sa m vle di w, se pitit Bondye nou ye. Bondye pa ta vle non li gate. Konprann sa m vle di w, so sa vle di ke si Bondye pa vle non li gate, mwen menm mwen mwen toujou di, m se pitit Bondye, m toujou met Bondye aprè, m di Bondye fò m reyisi, paske ke si m pa reyisi, se Bondye ki pa reyisi, paske se li ki manman m e li ki papa m. Ou konprann? Monchè sa vle non la men m renmen lè w mete l la paske ou byen pale, mwen m pa menm bezwen ajoute anyen. Men an menm tan tou, piga nou rete nou pa, n ap dòmi, nou pa vle reyalize anyen, nou pa fè l. Bondye, Bondye di konsa, ba l yon plan, l ap egzekite l. Men si pa gen plan ditou, nou pa gen anyen ditou, piga n di se pwòp Bondye. Se fòt Bondye. Yon pakèt bagay, ou se fason w panse, se atitid ou ki fè w reyisi. Se sa l ye. E jan n sot di l deja, pa rete ap plede dòmi nan kabann ou epi di w ke mwen menm, m ap leve chak 4 è di maten m leve, e pa pou m al fè sa w panse a non. M ap leve m al travay, m ap bat, m ap wè si m a fè yon bagay, epi tou pou w rayi m pou sa, paske nou chak, jan m te di l deja, nou chak gen 24 èdtan nan yon jounen, se sa w fè avè l la ki pral detèmine fiti w demen si Dye ve. Pa rayi m, pa di Bondye plis renmen m, Bondye renmen nou tout menm fòs la. Wi, nou tout se pitit Bondye. Nou tout se pitit Bondye. So, pran 24 èdtan pa w la, kreye yon bagay avè l, fè yon bagay ansanm avè l. Ou pa wè mwen menm, gade pou wè lè m te kòmanse nan baz li cho. W ap gade byen pou wè, e pa konsa m te kòmanse. Gad kote cho sa ye nan men m. Li pran yon lòt elan, li pran yon lòt prestij. Se pa prestij sa non. Kot pi prestij m ap pale w la. Antouka, n ap avanse. Fresh, w ap byen pale man, w ap byen pale. E m panse ke se yon bèl cho. Nou pral rive nan fen, m ap poze w kèlke kesyon ankò, apre sa pou nou mete deyò. Ou se yon gason kontwolè? Lè w pale de kontwolè. Kòmsi ke ou renmen kontwole fanm, kòmsi ke ou kenbe fanm nan di, paske gason ayisyen gen sa la pou defo man. E paske gen anpil gason tou man, yo si madanm yo depanse 5 dola man, fò yo konnen. Non, non, sa pa nan mwen, sa pa nan mwen. M pa bezwen sa. Men le pwoblèm se pase, tout Banm di w pawòl. Pa gen yon bagay yon nèg ye, ou pa ka ye. Ok. Konn sa m vle di w? Dakò. Konn sa m vle di w, tout fanm ki gen yon bon nèg nan men l se kenbe l. Sa vle di ke pa paske ou bon bon nèg, ou panse ke nèg sa pa ka vin yon move nèg. Li ka yon move nèg. Men pwoblèm ki se pase, moun ou devni an se moun ki devan w lan ki fè w vin moun ou ye a. Konn sa m vle di w? Tankou mwen menm, M pase plizyè relasyon, lè m nan relasyon mwen m se yon nèg ki vrèman laj, m fè kado, m toujou kenbe madanm mwen nan yon prestans, ou konprann sa m vle di w? Wi se sa l ta sipoze ye. Ou konprann? Men an menm tan tou, kijan madanm mwen kenbe m? Kijan madanm ou kenbe w, m dakò. Sa vle di w, si m avè w, m gen lontan m pa achte yon boksè, m fè kòmsi m pa wè l, ou menm menm. Se pou w achte l, mete l la. M ap bagay, m ap jere w men ou p ap jere m, ou konprann sa m vle di w? Ou konprann? Si ke. Ou genyen, gen manje nan kay la, men se nan lari tousèl ou bezwen manje. Se la lè nèg la vin kontwolè a. So, tout bagay yo gon balans ladan yo, se chache pou chache balans lan. Monchè, m pa kache di w, si se pou sa, monchè, mwen m genlè m fek kare marye paske m gon bon grenn. Kenbe li. Chedna! A mwen bay non madanm mwen lan baz. Cho sa nou pa nan. Nou pa nan. M pat konnen. Vi prive m, vi prive m, vi prive m pa ladan. Ah mwen menm wap mande vi prive m. Non, m pa mande w vi prive m. Se mwen poze w kèlke kesyon. Ou konprann? But, e jan li a, m genlè m fenk kare marye paske sa w di a mwen m pa gen pwoblèm, m pa konn bagay boksè, bagay sa yo, m pa konn depi kilè m achte yon bagay sa yo. Depi l pa bon, E madanm mwen toujou fè aksè. Men gon lòt pwoblèm tou, gon lòt bagay tou papa, mwen menm, konbyen di w genlè youn nan rezon sa fè tou jan m ye a mwen ye kounya m poko bon bagay paske nan relasyon e pa sèlman e pa sèlman sa li ye, ou pa bezwen yon moun sèlman k ap achte boksè pou ou paske ou ka al achte yon boksè pou ou, Egzakteman, an jeneral, yon bagay jeneral. Al nan Walmart la, ou pran yon pakèt boksè, wi nou pran sa. Mwen m bezwen w tankou jan m di w mwen m renmen fanm mwen fò. Mwen m panse pa m nan konplè, 2 dekoupe pawòl. Non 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 ou menm ou fini. Ou gon moun k ap travay di ansanm avè w, k ap bagay se sa li ye. Mete men, bagay. Men mwen m pa gen moun kontan. Ou konn yon bagay, anpil nan relasyon, e pafwa, eskize m pou m dèske m koupe w men pafwa nou pa, moun yo p ap chache kontantman, y ap chache, y ap kouri dèyè richès, y ap chache, y ap kouri dèyè bagay ke kòmsi ke Se kontantman kap mennen tout rès bagay yo mezanmi chache kontantman nou sispann aprann timoun yo pou yo vin rich si w kontan sa ap mennen tout bagay aprann timoun yo pou yo asepte nenpòt ki bagay asepte pou yo ka konprann kòman pou kisak lavi epi tout rès bagay yo ap vini pale baz. Wi si kè w kontan wap wap lap fasil pou reyalize tout bagay ou bezwen reyalize men si w pa kontan nan yon kad wap fè kè w tonbe lave men siye atè. Lave men siye atè. Konprann? Oh. M panse ke m dekoupe w men sorry. Non, pa gen pwoblèm, ou mèt pale, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. kisa, e lè w marye, èske se yon vi 50 50 ou pral genyen oubyen n ap gen yon sèl kanè? Pou m byen di w, m pa janm nan relasyon 50 50. M pa t janm konn sa k te 50 50 la paske lè m grandi, lè m ap leve nan kote m sòti, m pa t janm konnen sa li te ye. Ou konprann sa m vle di w? Men m vin aprann sa k 50 50 lan. Gon kote, li pa Li pa yon move bagay. Li pa yon move bagay. Se selon ke moun ou rankontre a. So gon yon moun papa ki rele, gon, e pa, m pap fin di sa. Ou sipoze konn, ou gon, fòk gon sistèm demokrat lakay ou pou w kapab viv avèk tout moun. Gon moun ou genyen, sèl fason ou kapab viv avè l se 50 50. Dakò. Men gon moun ou genyen, 50 50 lan, li pa, sistèm sa li pa sipoze la, li pa sipoze nan relasyon sa. Ou konprann sa m vle di w? So, li pou fi, li pou gason. Si w gen yon nèg se gaspiye l ap gaspiye, nòmalman w ap bezwen 50 50, paske nou tou lè de a. Bon, pou de travay mwen fè papa, m konn wè gen de se de moun k ap vini nan travay mwen, moun mwen ede. Moun yo, mari a genyen kanè pa l, madanm nan gen kanè pa l, 100 mil, 200, 300 mil dola, yo pa gen pwoblèm avèk sa. Yo pa gen pwoblèm. M dakò. Yo gen vi prive yo. Men nou menm, nan sosyete pa nou, nou poko grandi pou sa. Paske, non sèlman nou kapasite, nou pa gen kapasite sa, w ap pale de anpil kòb la tou. E le pli souvan nou menm panse ke, e, men anpil nan nou toujou chwazi 50 50, wi, nan relasyon nou, m ap pale nan kominote ayisyèn nan. Men, li pa fè okenn efè vre. Imajine, m panse ke l ta fè plis efè si n te ale 100 pou 100, nou tout, nou gen yon sèl bagay. Paske, lè w ap, ou pa janm wè gen de dyaspora ki soti isi, yo gen madanm yo, y ap viv, yo pa viv nan yon amoni. Epi yo rive Ayiti, madanm nan fè yon de ti chanm kay, mesye a fè yon de ti chanm kay, nan peyi l chak, yo divize. Pandansetan y ap viv nan menm kay. Bon, ban m di w yon pawòl. M kwè nan bagay 50 50 lan, espesyalman nan kilti pa nou. Nan bagay 100 pou 100, kiyès ou konnen ki toujou viktim ladan l? Fi yo toujou viktim ladan l. Fi yo? Fi yo toujou viktim ladan l. Paske e nèg la, paske se li menm ki an tèt kay la, k ap fè sesi, k ap fè sela. Bon, li fè yon pakèt bagay, n a wè yo kite. Pandan mezi yo vin pa ansanm ankò, ou pa menm gon jistis sistèm ki pou ka di ke, ki pral goumen, k ap di ke, ok, nou te fè 10 an marye. Tout sa ki sipoze fèt sipoze koupe 50 50, konn sa m vle di w. Anpi fi a li menm menm li kite maryaj la, de mèt de pyè l, nan anyen l pa jwenn anyen, annapre lòt la kenbe bagay sistèm nan nan men li kenbe tout pou kont li. Men pou m byen di w papa, pwoblèm ki te pase nan 50 50 la tou, gen anpil moun yo, m pa wè ki mo m te ka itilize, gen nan yo ki itilize nan sistèm de visye, konn sa m vle di w, kote ke fi a gen kanè pa l, Mari a gen kanè pa l, men fi a pa janm gen kòb oubyen nèg la pa janm gen kòb, menm si gen 200, yo gen 300, 500 konbyen dola sou kanè a, anpi y ap manje lòt malere a k ap travay di, men li pa gen yon dola nan kanè pa l la, depi l touche, li pran tout, fi a pran tout nan men l oubyen gason pran tout nan men li, annapre, ou konn sa m vle di w, se lè sa li, tout lè de sistèm yo, yo gen bote pa yo, yo gen bagay pa yo. Men m pa kache di w tou, men, anpil nan bagay sa yo, E m panse ke pa anpil fanmi nou Ayiti koz anpil relasyon kraze nan kominote nan Ozetazini akoz de bagay lajan. Ou dakò avè m? Wi, men tout pou mwen menm nan pou jan m ap di w, se yon sistèm ke nou pa t janm, nou pa, mwen kwè ke fanmi ayisyèn poko janm konprann lakay yo paske si w fè yon timoun, e dwa w sipoze okipe pitit ou. Egzakteman. M pa panse timoun nan dwe lè timoun nan marye, oubyen si timoun nan devni yon avoka, yon enjenyè, se dwa w menm jan ke timoun sa li pral fè pitit pa l, se dwa l pou l vle pitit li paske fò w konnen ou pa t mande fèt. Mwen vle di w yo fè w. Men pa vle di ke depi m gentan fin fèt, m sipoze dwe, m sipoze. Sa pa vle di ou se yon kanè bank. Wi, m sipoze fè. Men an menm tan tou, mwen m pap janm di yon nèg tou, si manman w pa kapab, ou genyen pou w pa ede fanmi w. Egzakteman. Ou sipoze ede w. Men paran ayisyen li menm, depi yo fè pitit yo, yo panse ke pitit la dwe yo. Yo toujou di sa, ou dwe m, ou dwe m. Pitit fè, bourik fè pitit, se pou do l poze. Ou pa wè kòman sa di la. M panse se menm bagay sa yo ki fè ke nou pa janm ka fon pa. Wi, nòmalman, pa janm ka fon pa. Antouka, pou n fini, m gen yon dènye kesyon ke m ap poze w, e apre sa w ap gen opsyon pou poze m de kesyon, e sa ka rive ou pa gen yon kesyon tou, l ka fini pou mwen, ou konprann? E ki dènye kesyon m gen m poze w la? Talè, ban mwen, ou pa konn, ou poko janm, e, ya, yon bagay ou p ap janm fè nan vi w. E de bagay ou p ap janm fè nan vi w. Bon, de bagay m p ap janm fè nan vi m. Bon, m pa poko ka di w ke m p ap janm fè paske, bon, m poko janm, m poko janm nan sitiyasyon pou m fè l paske m pa kwè ke pa gen yon bagay yon nèg kapab, depi se lòm ou ye ou pa janm kapab di gon bagay ou p ap janm kapab fè. Dakò. Ok. M toujou di moun, tout moun gen yon pri. Se ou menm ki konnen, se mwen menm ki bezwen konnen ki pri ou. Ki pri ou, egzakteman. Menm si w di w p ap fè yon bagay, m bezwen konnen ki pri ou. Depi m konn ki pri ou, mwen kapab di, mwen kapab fè w fè sa w di w p ap fè a. Egzakteman. Gen de pafwa pri. Chak bagay gon pri. Wi. Pri a pa vle di lajan. Egzakteman, gon pri pou peye, gon pri, egzakteman. Lè w ap gade tankou sou sijè nou te pale, tankou t ap pale de lakay nou, Ayiti, nan sistèm politik pa nou, nan sistèm bagay nou, lè w ap gade tout peyi Ayiti. Lè w fin vote yon moun, ou mete moun nan sou yon pouvwa, an aprè l bliye w oubyen yon lòt moun pase l ba l lajan, ou konprann sa m vle di w? So sa vle di ke pri moun sa se lajan. Ou konprann sa m vle di w? Men toutotan ke ou konn pri yon moun, ou kapab fè l fè sa w vle. Sa w vle. M dakò, m dakò. Sa vle di ke mwen menm m p ap janm di ke ou pa gon deba ou p ap fè. Gon bagay m pa ka di ke yon bagay m p ap fè. Se selon kote ke m kapab di m p ap vòlè jodi a, men m gen pitit gason m ki vrèman grangou tout rèv mwen se sèl fason ke pou m vòlè pou m ede l, m ap fè l. Ou konprann sa m vle di w? Pri pa mwen, se pitit gason mwen. Ou konprann sa m vle di w? Bon, sa vle di ke, ou konprann, tout moun gen yon pri. Ou byen pale man. M pa kache di w, e m panse ke se youn nan, kòm show sa se yon show ki fenk ap debite, e m panse ke se youn nan bon grenn yo ke nou entèvyou so far. Kounye a balon nan pye w, de kesyon avan n met deyò, epi tou pou n konkli pou nou ale. Bon, m byen di w, m pa gen kesyon pou ou, men mwen kwè ke oditè, oditris yo, yo mèt voye kesyon an moute lè yo gade show a. Mwen kwè ke nan lòt show w fè, w ap reponn kesyon an pou mwen. Ou konprann sa m vle di w? Poze misye kesyon an pou mwen, paske mwen menm m pa t panse a, m pa t, tankou jan m di w, mwen pa t gen kesyon yo, m pa konn anyen, tout sa m reponn yo la, yo pa t ban mwen kesyon yo, mwen just reponn yo konsa, konsa. Bon, e jan m di w la, ou byen pale, e non, ou byen detaye, e se te yon plezi man, m te gen w sou plato a, m byen kontan ke ou te asepte envitasyon an tou, pou te vini, men ou byen pase. Ou konnen nou se youn, se gran frè m, se youn nan nèg ki sipòte m anpil, tout sa m reyalize, se youn nan zanmi m tou, konsa m di w, mwen se nèg ki pa gen zanmi, se youn nan zanmi mwen, tout sa m ap pase. Si yon moun ou bezwen konn yon bagay de mwen, ou pa rele misye, ou gen pwoblèm pa w, paske sa vle di se misye ki konn tout. Non, se sa l ye. Tout ti defo, konsa m di w, l ap fè w konnen. Nou tou tèlman kole, nou tou tèlman kole, gen de moun ki rele nou marasa, yo panse se marasa n ye, e jan w di l la, e m panse ke si show sa gen yon sponsor, ou wè jan m fre, ou wè m ap fre o dayè, jiska mentnan, m gen plis de pase dèzane, m poko met yon rad de fwa non nan show sa. M poko gen, e. Ti djòlè. Non, pa djòlè, e pa serye. E, nou se sponsor tèt nou wi. E si m gon lòt sponsor, l pa youn ke lòt se Alabon Restaurant. Djòlè. Ou konprann? E, nou menm nou pa rigòl, bagay, si nou bezwen lòt bagay, bagay, ou konprann? Non, nou menm nou ka jere ti sa. Se nou ka abiye pwòp tèt pa nou. Antouka, n ap met deyò paske nou menm si w bezwen cho, men cho se Baznik cho li ye, l pa lòt ke cho. E si w bezwen yon bon, bon diri, bon pwason, e ak bannann, oubyen mayi. Nou pa renmen manje manje a. Nou pa renmen manje manje a, nou anpil bagay nou pa. Nou gon full menu, sa vle di w lè nou pale de yon full menu, prèske tout sa w bezwen, spaghetti, mayi moulen, w ap jwenn li. Diri, pwason, ou konprann sa m vle di w, gen anpil lòt bagay k ap vini, ou konprann sa m vle di w. Dakò. E mwen ta vle chache yon fason m ta panse fè yon Bofè? Non, e pa yon bofè non, m ta vle fè yon labouyi night, tankou sa vle di se chak mèkredi m fè labouyi. Kreye, w ap chache pou kreye men. N ap chache bagay, e sa nou fè a, nou pa fè l sèlman pou Ayisyen, men nou fè l pou lòt nasyon, kote ke yo vini, yo vini, wi, ou konprann sa m vle di w, e pa, ou pa. Paske mwen menm se nan sa m kwè, paske m panse ke m toujou di sa nan show m yo, e kominote ayisyèn nan pa sipòte ase, paske mwen menm gen de bagay m wè, pawòl n ap pale men, bagay fòk moun nan ta peye lajan, fò w al nan kolèj pou konnen, gen bagay m ap di w la pou konnen yo, pandansetan w ap bay moun nan gratis, yo pa menm asepte tande l, ou konprann sa m vle di w la? Bon. Ou konprann? But. Pou m byen di w, mèt la, se yon sèl bagay pou panse, m gen yon moun ki te di mwen, Petèt sa w ap di yo, menm si moun yo pa tande w, yo pa pote l kounye la, mèt kwè m si gon moun k ap tande w kanmenm. Aprè, menm si ke gon grenn bagay ou di, y ap kenbe l. Y ap kenbe l, egzakteman. Se kwè nan sa w ap fè a. Se youn nan sa bagay ki fè nou toujou kontinye. Wi, kwè nan sa w ap fè a, ou konnen sa w ap fè a li bon. Egzakteman. Yon moun gon konsèy w ap pote, gon moun ou vini. L ap itil yon moun kanmenm. L ap, wi, l ap itil yon grenn moun. L ap itil yon grenn moun. E se rèv nou sa. Nou pa la, nou pa ekspekte pou tout moun swiv nou. Nou pa ekspekte pou nou fè tout siksè k deyò a. Men, yon grenn moun ki tande ki chanje, ki tande yon grenn bagay la m di la ki chanje oubyen ki fè siksè pa l, se sifizan pou mwen. Se sèl sa ke m vle. M pa vin dèyè yon gwo majorite, yon ti minorite m bezwen. Paske mwen menm, pou sa latè fè pou mwen, pou sa Bondye fè pou mwen, mwen menm mwen deside fè, bay an retou de sa yo. Nan moman sa, se konsa m kapab bay back, se konsa m bay back. Avèk ti kou anglè m, pataje, ou konprann? Wi, gon bagay m toujou tande doktè, gon moun, gon doktè Mars, m kwè, li toujou di, ki di ke Nou tout bon, tout moun gon bagay yo sipoze kontribiye nan lavi. Yo sipoze kontribiye. Pa panse ke w fèt, ou pa konn sa w sipoze kontribiye nan lavi non. Ou konn sa m vle di w, ou menm kontribiye sèvo la. Ou gon rezon ou viv, ou ap viv, ou fè fèt. Ou konn sa m vle di w, sa vle di ke ou menm chache konnen poukisa w ap viv. Ou konn toutotan ke w pa konn poukisa w ap viv, ou p ap janm ka fè siksè. Ou poko egziste tou monchè. Sa vle di ke ou menm poukisa w ap viv, se bay moun konsèy, fè moun avanse, wè sa w ap viv. Nou nan bon bò a, nou pa chwa, mwen menm pa chwazi fè zen e bagay pou nou al fè. Nou gen lòt ti bagay nou te kapab fè, nou kite sa dèyè paske ou konnen nou gen nou chaje bagay nan men nou e gen anpil lòt bagay k ap vini. On dènye mo ou ta gen pou moun yo baz pa m? A men sèl sa mwen kapab di, mèsi anpil paske ou te kite nou antre lakay ou, se Basilic Show, kontinye sipòte Yasnick, on janm di w fè chwa avanse, se youn nan jèn k ap eseye fè sa ki byen pou kominote nou an, an nou sipòte l, anpi si w gon kritik, pa bliye pa pè voye l ba li, anpi ede l avanse, ou sa m vle di w, anpi l ap grandi pou ou, anpi l ap grandi pou mwen, anpi nou tout ap avanse, ou sa m vle di w, youn renmen lòt, an nou avanse, anpi kenbe Ayiti pi bèl. Mèsi anpil, m apresye sa. E fanmi Baznix yo, pa bliye pataje l, abòne epi tou like li, kòmante, tout sa w di bon pou nou paske mwen menm m ap travay pou nou. M ta renmen fè plis siksè and se pral depan de ou menm, de sa w di m, epi tou mwen menm m ap inove pou ou menm, m ap fè pi bon bagay. And m panse ke videyo sa rive nan fen l, nou pa vle ale pi lwen. E gen ret branche paske gen anpil lòt bèl videyo ki gen pou vini. E m pral lage sa pou nou, epi tou m p ap pale plis toujou. M lage cha a baz. Pa gen pwoblèm non. Ok. Se te toujou menm mwen menm nan. Asnick Belizaire nan Baznik Show. Epi tou konn sa l ye deja. Ala bon restaurant. Papa.